la, mwen konnen m pral nan baz ti mesye yo la bay sò mwen sa m ka fè m gen degaje w. Mesye ban m kèlke segonn. Pa kite pa pa ok, anyen m pa tande. Ou konnen, ou konnen. Ok. Gade ti mesye, ti mesye. Veni ou, veni nèg yo. Jèn, gade. Yo, m pa ka konprann misye menm. Sa k pase? Men, kote zòt la menm? Ou kwè se a mennaj mwen m te la menm. Mesye bon. Men ti bagay womans k ap fèt la. Ou bon oblije la ba. Mennaj wi. Kolòn mwen gen mennaj kounya. M sezi. Ki lòt di sa? M pa di w pou anyen non frè m. Sezi frè m. E pa m di w gen mennaj. Men se mwen m pa konseye non. Li selibatè a pa dous tou non. Monchè nèg yo konn afè frè m. Men ou ka konprann men fò w kontwole moun, fò w kontwole moun w ap pran tou wi men. Se wè m pa ba nou manti, wè lady sa k nan men m nan la, m pa ba w manti do gita my nigga. Ou fè erè, ou fè erè. Chaje plim wi frè. Chaje. Li pa gen non mesye, ba chaje ba. Li pa gen non mesye. Chaje. Li pa gen mesye. Li pa gen mesye. Bon m di l pa gen. Pa fè kòlè w mouton. Chaje. On moun se mennaj mwen li pa gen sa. Monchè, li chaje. Men se tout diskisyon n ap fè anven la. Gad on bagay mesye. Si l pa gen l, fèk tan yo maten an.